Kòman w ye pitit? Oh, ti manje m fèk sot fè la wi pou m kite pou sè m lan, w konnen l al lekòl, li poko vini, lè l vini fò l jwenn manje pitit. Anben se mwen t gran sè a, se li menm ki pi piti, e mwen t pou fè manje pou li pitit. Yeah, talè la l ap antre la, si l pa nan wout se bon chans. Anben ou konnen pitit, manman an pa la, se nou e mwen t pi gran, e mwen t pou fè manje pou li. Si l al lekòl, anben. Wi, anben oke, anben m ap tann li la, m a gentan rele w. Oke pitit. Mete bag la anlè. Oh, sista. Dat m ap tann ou la sista, sa w te rete ap fè la? Kòman w ye la? M pa pi mal non, ban m pran valiz la, m fè, ban m pran valiz pou ou, m fè manje, m kite manje pou ou wi. M pral soti, mennaj mwen rele m. Ki bagay mennaj sa? Mwen gran sè w fè manje pou ou pitit ou pral soti. M ap manje deyò a madanm. Non madanm, ou jwenn yon nèg sou Facebook, si w gen yon damou nèg sa konsa, nèg sou Facebook pa bon non pitit. Sa w di konsa? Wè sonje gran sè w pa la, nou pa menm gen manman, se mwen menm ki la k ap fè tout bagay pou ou, ou jwenn yon nèg sou Facebook, ou pa konn ki jan de nèg nèg la ye. Ah, e 1 an edmi m gen ansanm avè l wi, si l te move moun, m t ap gentan wè sa sista, sa w ap di la? Sista, mwen menm nèg sou Facebook se pa nèg pou trust, mwen menm mwen pa trust nèg sou Facebook, menm kote gen 2 zan avè l, bay nèg lan vag, ou pa konn kè moun nan, se pa yon moun kòmsi ou te fè. Tipi ou te konnen depi l te tou piti ou konn tout paran l bagay nèg sou Facebook se pa nèg pou ap pran m fè manje pou ou cheri ou sot lekòl al manje lè fini pou m vin gade devwa yo avè w al manje pa sòti ok. Kafou ayopò m gen randevou ansanm avè l la wè men foto l wè m gen randevou avè l lan fò m al kote l lè m vini ma manje sista. Anben ok pa gen pwoblèm. M ap rele w tou oubyen m ap ekri w tou ok. Anben ok pa gen pwoblèm sista. Anben ale pa rete non. Non m pap rete non m gentan ale pou m tounen. Pa manje tout manje a non. Non m pap manje anben ok sista. Ok ok sis. Ay Mesye m pèdi princess mwen an pou princess m fè manje pou princess mwen an manje pou lap di m li gen nèg li pral rankontre a kafou aryopò oh jezi papa anben se lavi. Balou, sa k gen la menm? Chè, pou mari m vle fè la. Kisa w vle fè la menm? Met gason nan gason. Oh oh. Si m pa t yon gason m pa t ap ka kanpe devan w la non. Pa mete m nan zen. Yeah, ann pale. On bagay n ap fè. Si m gen pwoblèm, ou gen pwoblèm tou. Ok. Nou k ap fè l, mwen menm avè w. Ok. M rele lòt nèg yo la, y ap fè kaka, n ap fè sa, n ap fè on kòb. Men m pa ta renmen pandan w di m se nou mwen menm avè w k ap fè l la pou w mete lòt moun apre sa pou nou vin gen pwoblèm non. Bay mwen avè w. Ok. Ban m di w sa k pase. Sa k pase? M gen mennaj mwen. Manzè ki pou l vin la. Nèg razè, m bezwen kòb, m bezwen kòb pou m bwè, m bezwen kòb pou m fimen. Manzè di m papa l gen otopak, papa l gen ki sesi, papa l gen ki sela, bay. N ap fè yon kidnaping. Èske w make sure manzè gen kòb la vre menn? M pa konnen. Paske mwen depi w tande m regle bagay sa yo menn fò m jwenn kòb mwen. E sa l di? N ap fè kòb. Bon, kòm se ou menm di l, se ou menm rekonèt li, m pa bezwen, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm ansanm avèk ou men depi l vini men n ap met men sou li. M gen randevou avè l, l ap vini. A kilè manzè ap vini menm? Talè konsa, l di m li nan wout, li gentan sot lekòl la. Menm manje l di m li pa manje lakay li. Baby. Sa k pase? Sa k gen la? M la, m pa konprann. Ou anfòm? Kouman anndan kay la fè vid konsa a? Men kay gason. Premye fwa m te vini m anndan kay la te byen pwòp men la m anndan kay la pa gen anyen ladan l. Sa w te mete pou anndan an? M pa konprann jan w ap pale an tou non. Kòman sa? Ah monchè pito m ale tande paske. Al ki kote? Kòman al ki kote a? Lage m! Ou pa konn sa k pral pase la? Kisa k pral pase? Ou pa wè kote w ye la? Ki kote m ye? Ou pa wè sa k pral pase la? Lage m! Eh stop! Eh yo! Sa k ap pase la? Anmwey! Sa k ap pase? Stop! Woy! Woy! Sa manzè gen la? Fò l mare bouch li avan pou l pa fè bri. Gad yon kaka. Mare bouch li. Ou sèl pa konn kote w ye la? Ou pa konn kote w ye la. Mare bouch li. Mare djòl manzè mwen. Ya, e djòl li gen. E djòl li gen sa fè l ap pede pale tenten an. E pa manzè ap pouse l. Ban mare. Mare djòl manzè mwen silvouplè. Ou manke fòs menm. Nèg pa ka travay avè w. M pa ka travay avè w. Mwen dan. Yo, e ban m nimewo telefòn papa w pou m rele l pou l ka voye anpe kòb vini. Stop! Hey! Pou anpe lajan vini. la m pa wè l non. Kot? Demare bouch manzè pou manzè ka bay nimewo telefòn nan. Ou poko sou bay nimewo telefòn nan toujou? Ou vle mouri? Èske ou pa bay nimewo telefòn nan? Pa gen kote la m sere moun non papa. E bay li vit pou kòb la tonbe vit epi pou ale. Pa gen kote m kenbe moun nan. Ya di sa w ap di a. Di sa w ap di a, di sa w ap di a. Ou menm ki fè m sa. Pa gen afè bout fò sa. Se yon bagay m ap negosye, negosye sa w ap negosye. Aprè w a vin di ou menm ki fè sa. Madam degaje w bay nimewo telefòn nan. Men sa w fè. Ou pap bay li? 33 40. 18. Kot telefòn ou pa gen telefòn? Wi. Kout gen telefòn la bay. Telefòn kiyès pou m jwenn sou li? Sista m. Sista w. Ban m kòd la, ki kòd la? 33 33. 33 33, ok. Kijan sista w la rele? M pa konnen. Ok. M ap gentan konnen. Kòman m pral fè jwenn nimewo a si w pa di m kòman non an rele? Sista m mete pou li. Oh, sista. Nou ap pale. Oh, sista. L ap sis, l ap sis talè. W ap uit la talè. L ap uit la talè. Oh, oh. W ap fè ran. Ya men, ok, l ap sone epi la. Ok. Ya esplike. M pa nan sista la, m pa nan sista la. Fò tande se yon vwa gason k ap pale avè w, m pa nan sista la. Ya m ap pase w sista w la pou l pale avè w. Ya w ap pale avè l, di l sa k pase a. Rapid. Sista, yo pran mwen. Kisa? Ou pale twò fò. Ou pale twò fò. Stop, ou pale twò fò. Sista, yo pran mwen. Yo pran mwen sista. Mennaj la pran mwen, li kidnape m. M pa konnen, m pa konnen. Yo kidnape w sista? Woy, sa m pral fè? M pa konnen non. M pa konnen. 100 000 dola? Kote m pral jwenn 100 000 dola sa mesye? Mezanmi! Woy! Woy! Anmwey! Woy! Woy! Gad yon doulè kounye a sè m sot la. Menm manje sè m pa menm manje menm. M tande yo kidnape l sa m pral fè? Yo mande 100 000 dola. Woy! Woy! Anmwey! Woy! Gad yon doulè! M pa konn kisa m pral fè. Se mwen t manman, se mwen t papa. Sa m pral fè Jezi? Men yo mande 100 000 dola. Woy! Woy! Sa m pral fè Jezi? Anben oke. Oke.